Wou! Etènèl! Pa di kilè m bwè yon ti ji non, mesye. Ji a byen glase wi. Ah! Wa. Hein? A gen la wa. Kilè w ap bwè ji wa? Kisa? W ap bwè ji wa? Ah, ou konnen. M ap bwè yon ti ji. Wa! Ou bwè gwo ji wa? Ah, ou konnen. Wa. Ah, mizè m. Ou bwè gwo ji wa? Eh, sa te konn fre, Zanmi. Frè men, kòman ou pa konn sa k pase a mwen yè wa? Ah ben, di m nan. Ou konnen Joaline, Joaline ti fi anba. Den. Mwen konèt li. Ou pa konn den nèg, nèg sa malfektè yo ye vwa. Hein. Pa pot boure sou yo non. Sa misye fè a? Konnen ti dam nan men l ap manje sou misye l pa ba li l vwa. Ou konnen l touye l? Nèg sa malfektè yo ye wi. Antouka, Joaline, rip. Ben, rest in peace. Gèl la bwè tout vwa. Kòm si w te vle. Ah, wè. Eh. Sa, pandan sa m ap bwè la ou te vle nan li? Ah, wè. Men monchè, vwa pou m bwè. M pa bwè ji non, wè. A di sou bon mwen, m pa bwè ji non. M krache nan li dèyè m. Vwa dèyè m krache nan li frè m. M pa bwè ji non, wè. Bon, m ap pran, m pa bwè ji. Ah, monchè. Eh, monchè, kòman ou pa bwè, monchè? M pa bwè, bon, monchè. M te ka bwè, nèg, m krache nan li, nèg. Sa, wi. Wè. Nan bouda m ale poko bwè ji. Mwen renmen pou depoze ji a lwen vwa. Pouki w pa depoze l la vwa? La? A ou konnen a. Nan maji an mwen pa kontan m pou de vwa. Oh! Ba mwen chita la non. Chita la non. Mwen lwen m. Ok. Non. Ah, antouka menm, kòman misye fè touye mwen la Jorin menm? Ah, m pa konnen non vwa. Poutèt, poutèt nou tèt manje a wè. Se menm gòj mwen glase. Oh. Vwa. Gad yon rat. Gèt. Vwa. Vwa. M prete l.